restriksyon caricom nan, depi m fin pale, bagay sa a, nou tou jete l nan poubèl. Nou te gen yon reyinyon avèk caricom jedi ki te 7 mas 2024. Reyinyon m te gen avèk caricom, se pa yon reyinyon pou m di caricom men sa pou yo fè pou nou. Kòm yo te konsilte nou, nou di yo men sa nou gen kòm plan. Nou gen yon konsèy de 3 manm e nou chwazi nan 3 manm sa yo genyen 150 pati politik ki andose yo. Genyen 3250 òganizasyon popilè, fanm, peyizàn, ouvriyè, ki yo menm te andose konferans, te andose 3 moun sa yo. M te di caricom, antant sa a, pou n chwazi 3 moun sa yo, se yon antant nasyonal e nou p ap negosye yo. Jodi an, m pa ka konprann, m tande yon desizyon caricom. Pèp ayisyen an, nou pa rayi moun, men fò nou fè moun tande rezon. E nou menm, nou rejte, nou rejte pwopozisyon caricom fè a. Nou rejte pwopozisyon caricom fè a. E pou plizyè rezon. Rezon sa yo, m vle pèp la konnen yo. Premye rezon an, kòman w vle nou fin goumen ak yon gouvèneman, nou jete gouvènman an. Jodi an, pou menm gouvènman sa a, pou m al chita sou tab avè l, pou m negosye avè l. Èske nou se moun ensanse nou ye? E nou te jete gouvènman an, se paske gouvèneman an, li t ap ankouraje kidnapin. Se li menm ki monte volim kidnapin nan. Se li menm ki ogmante volim ensekirite a. Yon gouvèneman k ap arete moun, k ap kraze manifestasyon, k ap ba moun bal, k ap ba moun gaz lakrimojèn. Yon gouvèneman se te kowonpi ki ladan l. Jodi a m pa ka konprann pou caricom mande nou, menm gouvènman sa nou fin pouse mete deyò anndan peyi an. Hein? E kounye a, caricom mande pou n al negosye, pou n al chita avèk reprezantan gouvènman sa a. Ebyen mezanmi, si se konsa nou te ka negosye avèk Ariel Henry, Ariel Henry envite nou pandan plizyè fwa pou n al pale avè l, nou pa ale. Nou p ap negosye avèk Ariel Henry. Jodi an, pou caricom pa pè, yo mande nou pou n al chita avèk Ariel Henry atravè reprezantan l yo. M pa kwè sa posib. Dezyèmman, pèp ayisyen, caricom pa pè, li envite sektè ekonomik nan pou yo vin yon antite nan 7 manm yo chwazi yo. E koute, pèp ayisyen, se politik lan ki pou bay altènativ ekonomik lan. Men se pa ekonomi an, se pa mache ekonomik lan ki pou ban nou altènativ politik la. Leta la pou regilarize mache ekonomik lan. Leta la pou l regilarize sistèm ekonomik lan. Kòman w vle jodi an, menm sistèm nan Leta ap regilarize an, pou se li ki vin nan tèt peyi an? Sa vle di, pral gen konfli enterè. Sa m vle di pa la, menm nèg k ap enpòte anndan peyi an, k ap enpòte diri, k ap enpòte machin, k ap enpòte fè, k ap enpòte tout kalite bagay. Leta ap mande yo pou yo peye. Hein? Men kounye a, CARICOM mande pou yo vin nan tèt peyi a. Èske n ka dakò bagay konsa pèp ayisyen? Pèp ayisyen, nan sans sa a, nou rele pitit Desalin. Pitit Desalin gen pozisyon l sou kesyon twoup peyi Kenya voye ann Ayiti yo. Pèp ayisyen, nou pa dakò avèk twoup peyi Kenya voye anndan peyi a. Men CARICOM mande nou pou n manje mo nou te repete deja. Men CARICOM mande nou pou n al di, avan nou antre nan konsèy sa a, fò n di nou dakò avèk twoup peyi Kenya yo k ap vini ann Ayiti. Èske nou se moun ensanse nou ye? M wè sa vrèman difisil. Pèp ayisyen, lè m tande 9 manm nan konsèy la, gen 7 manm ki gen dwa vote e gen 2 manm ki pral obsève. Sa fè 9 manm. 9 manm a 3 machin. Sa ba w 27 machin. 9 manm, yo chak yon kay pou yo loje. 9 manm per diem. 9 manm salè. 9 manm ki pral depatcha Leta. Pèp ayisyen, fò peyi a pa ta gen dirijan sèlman pou sa te pase. Pèp ayisyen, depi m fin pale la a, ba anwo, ba anba, bare nan mitan. Pèp ayisyen, konsèy CARICOM nan, nou menm, nou rejte l. Pandansetan, nou remèsye gen de manm nan CARICOM. Nou remèsye anpil manm nan CARICOM ki yo menm te dakò pou n te kolabore, pou n te kowopere ansanm. Menm lè nou menm, se pa CARICOM nou te mande pou vin fè konsèy nou an pase pou nou. Pèp ayisyen, konsèy nou kreye a, ki senbolize peyi an, ke yo vle, ke yo pa vle, n ap enstale l kanmenm. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, ou wè desizyon CARICOM nan, depi m fin pale, bagay sa a, nou tou jete l nan poubèl. Jiskobou! Pèp ayisyen, nou gen yon blòk politik nou kreye. Yon blòk politik ki gen Pitit Desalin, Moïse Jean Charles, FN, Guy Philippe, Konsosyòm, Jeantel, Sentaman, ki gen yon gwo blòk politik tou. Lapè, Solisyon, gen twòp pati. Se 150 pati politik ki kreye blòk sa a. Ou wè blòk sa a? E nou gen anpil blòk nan depatman yo tou ke nou poko enskri. Pèp ayisyen, blòk politik sa a, pa gen moun ki ka bat li. Ke w blan, ke w boujwa, ke w manm gouvènman, ke w vakabon politik, ou pa ka bat blòk politik sa a. On blòk politik ki gen boukliye anpil lòt pati, ou pa ka bat li. Lawouze fè banda, toutan solèy pa leve. N ap fè solèy leve. N ap fè solèy leve, pèp ayisyen. Si se konsa etranje yo panse pou yo trete nou, pandan n t ap mobilize jounalis yo, nou te temwen. Gen de moman, pitit Desalin rete nan lari a pou kò l ak pèp ayisyen an. Gen de moman, nou avèk alye nou yo, hein, nou goumen pou jete yon gouvènman. Gon pakèt lidè politik ki te andedan otèl ap pran è kondisyone tout jounen. Kounye a, yo vle sòti anndan otèl pou y al nan Palè Nasyonal. Nou menm, yo vle n sòti nan lari a pou n al repoze lakay nou. Yo t ap ri nou, pèp ayisyen.